Pawòl la rive nan zòrèy kèk moun. Epi pawòl la deranje sèvitè. Rèv la rive nan kèk zòrèy, epi rèv la deranje. Si m ap pran pou m mete m nan plas Jozèf, petèt m te ka di, men se frè m ou ye, kòman sa fè deranje w? Ah, pwofetès, kòman sa fè ou petèt ap imajine, kòman sa fè deranje kèk moun, Bondye di l pral beni m? Kòman sa fè kèk deranje kèk moun, Bondye di l pral leve m? Rèv la deranje. Gen bagay Bondye pral fè avè w k ap deranje moun. Gen bagay Bondye pral fè avè w k ap met moun uncomfortable. E w konn sa k dwòl la? Gen moun ki pral pran sant benediksyon k ap kòmanse fache. Gen moun ki pral pran sant sa Bondye pral fè avè w la, epi k ap kòmanse fache, k ap kòmanse boude. E anpil dèfwa nou panse lè se sèl nou menm ki di moun sa Bondye pral fè avè w. Non, non sèlman ou di l, men yo konprann kote Bondye pral avè w. Epi l deranje. Epi frè yo reyini ansanm epi yo di, bagay la tèlman deranje m, sèl fason pou sa pa fèt, sèl fason pou sa pa eklate, sèl fason pou bagay sa pa rive, se debarase n de li. Le rêve de Joseph était choquant. Rèv Jozèf la choke moun. Sèl fason, sèl fason pou misye pa rive, se pou m bare l. Sèl fason, sèl fason pou misye pa rive, fò m bloke l. Ou konn yon bagay? Plan Bondye pou ou, plan Bondye pou sèvitè l, an verite m di w sa pèsòn pa ka bloke l. Plan Bondye gen pou lavi w la, an verite m di w sa pèsòn pa ka bare w. Yo ka kòmanse bare w lendi, yo ka kòmanse bare w madi, yo ka kòmanse bare w mèkredi, yo ka kòmanse bare w jedi, yo ka kòmanse bare w vandredi, yo ka kòmanse bare w samdi. Men an verite m di w sa, y ap kanpe nan wout. Y eseye bloke Jozèf.